Fanatik, kote nou? Bonjou, bonswa pou nou, tou depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a, nou vin fè yon ti analiz, yon ti deba e pote yon ansanm de tweet Claude Joseph fè sou konsènan asasina prezidan Jovenel Moïse la. Lè m di w sa, fanatik, gen koze nan Repiblik Dayiti sa. Ebyen fanatik, kisa koze a ye? Claude Joseph li menm li te debake an granmoun. Li menm li te pran Rockfeller Vincent ki se ansyen minis jistis sou prezidan Jovenel Moïse avèk ansyen komisè gouvènman Melford. Nèg yo debake lakay sekretè jeneral OEA a, lè m di w sa gen koze fanatik. Jodi a Ariel Henry antrave. Paske tout nèg ki te di yo t ansanm avè l, nèg yo kòmanse rale kò yo, kòmanse lage l nan zen an pou kò l. Lè m di w sa medam e mesye, gen koze. Ebyen, avan nou ale pi lwen pou n al dekòtike, pou nou pote e tweet yo, pou nou fè ti rale sou ansanm de dosye sa yo, m ap mande w ou menm ki poko abòne, al fè l. E si w abòne deja pandan w ap gade videyo a, pataje, like videyo nou yo, lè sa pou travay nou an ka touche plis moun. Ebyen fanatik, kisa koze a li menm li ye? Nou genyen Claude Joseph ki pa vin pou lapè. Claude Joseph ap atake Ariel Henry jis nan zo, jan granmoun yo konn di sa fanatik. Ebyen fanatik, pandan n ap pale la, Claude Joseph, jan m te di l deja, li pasi pala l ap mande jistis pou Jovenel. Men jan Claude Joseph ye a, yon moun te ka di, ta sanble se yon pwoblèm li gen avèk Ariel Henry. Lè m di sa fanatik, gen koze. Ebyen m ap pote pou nou yon tweet Claude Joseph li menm li fè pandan li fin soti nan rankont avèk sekretè jeneral OEA ki se Almagro. Li ekri konsa: J'ai discuté avec le secrétaire général Almagro, ki se sekretè jeneral OEA, de l'importance d'une coopération judiciaire internationale en vue de faire aboutir l'enquête sur l'assassinat du président Jovenel Moïse. Mais aussi à l'OEA de s'engager à accompagner le peuple haïtien dans sa quête de justice pour président Jovenel Moïse. Ebyen, kisa Claude Joseph an kreyòl li vle di la, medam e mesye? Li fè konnen li diskite avèk Almagro ki se sekretè jeneral OEA, yon enpòtans koperasyon jidisyè pou yo wè si yo te ka jwenn yon fen avèk asasina prezidan Jovenel Moïse la. Sa vle di pou yo jwenn jistis. Lè m di w sa, lè Ariel Henry avèk akolit li yo tande pawòl sa, nèg sa yo, yo pa genyen yon pozisyon pou yo met kò yo, medam e mesye. Ebyen, sa w tande a, pawòl sa yo, yo boulvèse lemond. De lòt kote, nou genyen Almagro li menm, li twite tou, kote li di: J'ai reçu le chancelier d'Haïti, Claude Joseph. Nous sommes d'accord sur la nécessité fondamentale de clarifier et de rendre justice pour l'assassinat du président Jovenel Moïse. Faire justice est une priorité pour avancer dans la résolution des défis du pays. Ebyen, men sa Almagro li menm, li di l te resevwa chanselye ki akonpaye avèk Claude Joseph la. Yo dakò pou yo gen yon nesesite fondamantal pou klarifye e rann jistis pou lasasina prezidan Jovenel Moïse la. Lè m di w sa, gen pawòl pou w tande, medam e mesye. Lè Ariel li menm l ap tande pawòl sa yo, e Ariel deja yon moun ki pa gen bon sans deja, medam e mesye, ebyen, Ariel Henry pa konn ki sen pou l rele, fanatik. Ebyen, lè gouvènman Ariel la tande koze sa yo, Li di m pa ka rete san m pa fè yon reyaksyon tou. Li menm li rale telefòn li, li twite tou. Kote li di, nous publions ci-après la correspondance du ministre des Affaires étrangères, Sem Jean Victor Généus, au secrétaire général de l'Organisation des États américains, Monsieur Luis Abinader, à la suite de ses rencontres avec Claude Joseph, Rockefeller Vincent et Belford Claude. Lè m di sa, Ariel Henry a, li antrave. Sa vle di, Ariel Henry ta vle fè konprann ki dwa Claude Joseph pou l ta al rankontre sekretè jeneral de l'OEA pou ap mande jistis pou Jovenel. Lè m di sa, medam e mesye, gen koze nan peyi sa. Ariel Henry nan moman an, li lage li menm sèl. Li pa konn ki sen pou l rele. Lè m di sa, gen koze, medam e mesye, nan peyi a. Ebyen, lè anpil moun konstate, Ariel Henry avèk Claude Joseph se manke m mapon, nou gen radyo Tele Metronome ki twite tou. Ah, medam e mesye, gen koze. Kote radyo Metronome li di, la rencontre entre le SG de l'OEA, sa vle di le secrétaire général de l'OEA, Claude Joseph et co-inquiète le gouvernement dans une note de protestation transmise à Luis Almagro, les MAE dénoncent cette rencontre et demandent à l'OEA d'aider Haïti à résoudre la crise au lieu de signer avec ceux qui veulent semer le chaos dans le pays. Ooh, Jezi, ti peyi sa gen koze, gen pawòl pou tande. Ebyen fanatik, jan bagay yo prale la, nou ka konstate peyi sa vrèman. Ti mesye Barikad yo te fè yon mizik ki te di nan 25 an ankò, peyi sa l ap pi mal pase yon dezè. Ebyen 125 an poko rive, mwen m p ap ba w manti, sa pi mal ke sa ou te esplike, dekri yo, medam e mesye. Ebyen la sa w tande a la, nèg yo pete koken. Ta sanble jan André Michel te prevwa l la, jan Nenel Cassy te prevwa yo t ap rantre zèl yo anba Ariel Henry a. Ebyen Ariel Henry li menm li fè lòt wout. Li di nèg yo en en, se li menm ki chèf. Pa gen sa pyès. De lòt kote, nou gen ti rès Sena a ki gen lanbè nan tèt li. Anben nèg sa yo papa, yo di fò se sou fyèl yo Ariel pase pou l rete 7 fevriye. E Ariel Henry menm li di, pa gen sa pyès, se li ki chèf peyi a. Pa yon nèg k ap vin fè l lalwa la. Lè m di w sa, fanatik, gen detay nan ti peyi sa. Ebyen fanatik, se ti ansanm de ti enfòmasyon sa yo m te pote pou nou. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Pa bliye bay love la. Pataje, like. Si w poko abòne, fè l. Lè sa w ap gen tout lòt ti enfòmasyon pou ou dwe konnen. Se te yon plezi, n ap kwaze nan yon lòt videyo, medam e mesye.